Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, guys, kòman nou ye, anfòm? Zanmi m yo, patizan m yo, fanatik yo, sa k ap fèt? Anfòm, mwen respire, tout bagay anfòm pou nou. Ok, e jodi an la mwen pase kote nou pou m prezante nou ke yon epizòd ke nou pral lage sou chanèl Ti Chèlbè Production an. Mwen swete ke nou ankouraje sa, mwen swete ke nou pase ban m love la ankò. Ok, e answit m ap toujou remèsye nou paske nou te ede mwen, nou ban mwen anpil èd, nou fè mwen monetize, bagay sa yo, dizèt bagay, lòbèy. E se si nou kòmanse akeri kèk ti santim sou chanèl nou an, ok. Epi jodi a ankò mwen pase remèsye nou. Non sèlman sa tou, m ap tou swete di nou, gen yon epizòd, yon nouvo epizòd ki pral lage, malgre li pa etranj. E tit la konn di deja, nou konn pale de tit la, men nou pa t janm konn fè yon bagay serye de li menm vre. E se si kounye a nou gen yon pakèt aktè, nou gen yon pakèt aktris ansanm avèk nou an. Epi se aktris sa yo ki pral ba nou pil love, ou konprann, ki pral fè nou viv yon pakèt reyalite nan vi a. Sitou, non epizòd la, se Lavi nan Brezil. Toujou tit sa, tit sa bèl anpil e m renmen tit sa, gen yon pakèt bèl bagay anndan tit sa. Se pou rezon sa a, e n ap kontinye travay sou Lavi nan Brezil, ok? Avèk anpil respè, avèk anpil ankourajman, bagay sa yo, nou vin ede nou. Konprann? Vide sou nou. Ede nou, like, pataje, kòmante, bagay sa yo, sèl bagay love, pou fè videyo a mache. Ok? Pou nou kapab kontinye. Epi answit, e m ap di nou ke nou pral fè rekonesans avèk lòt aktè, aktris nou yo pi devan, se nan videyo nou yo. Sa vle di, davans, mwen pase pou m di nou ke, mwen pase pou m di nou ke pil aktris, pil aktris sa yo, sa vle di pou m pa etranj de yo. Mwen pase di nou sa, ou konnen m ap toujou envite nou, chak sa k rive, chak sa ki pral rive, m ap toujou envite nou, nou pase bay love la, ok? Anpil respè pou nou, zanmi m yo, fidèl abòne m yo, bagay sa yo, ou konprann, fanatik yo, zanmi m yo, bagay sa yo, e youtubè ki toujou ap ankouraje nou yo, sa vle di, anpil respè. Epi Ti Chèlbè Production li ye, ou konprann, e n ap lage, ok? Chap chap. Respè.